Poukisa anpil fwa lavi osi enjis? Poukisa anpil fwa gen anpil bagay ke nou travay pou ke nou rekòlte yo? E avèk regrè n ap konstate se moun ki pa menm fè twòp efò k ap jwi de tout privilèj sa yo. Poukisa anpil fwa Bondye parèt osi enjis, tankou jan yo di, li konn bay, men li pa konn separe? Poukisa? Bonswa manmi. Kòman w ap gade m konsa? Pitit mwen, dat sa w sòti a, kounye a w parèt. Manmi, makèt sa yo, e pa ti fil non pou m peye, e pa ti fil m pran non. M fatige wi paske m fin achte bagay ki fè m ap M te bezwen yo. Enben ok. Pa ti fil non, konn tande fil la long wi manmi. Fil la long? Wi long wi. Li long? Enben ok. E pa dat m dat menm mwen m ta renmen vin fatige. Fè ti lekti tande. Men wi. E pitit mwen, e pa pou dat ou chita nan telefòn nan la, depi ou vini an se ouvri, ri, ri sèlman. A kiyès w ap pale konsa? Yon zanmi manman. Sa zanmi sa ap di w konsa k bon konsa k fè w ap touye tèt ou a ri a? Yon ti zanmi manmi, e pa anyen ki serye. Zanmi? Ki zanmi sa? M konn tout zanmi w yo, kiyès ladan yo? Pandan m sot nan makèt la, m kwaze avè l. Pandan w sot nan makèt la? Wi. Ou kwaze avè l? Wi. Sèlman pitit mwen, pandan w sot nan makèt la, ou rekonèt li e moun legliz li ye? Fò w ta mennen l lakay la wi, pou m ka rekonèt li. Bon se moun legliz li ye, men m poko, m poko ka asire m 100 pou 100 men m panse sa. E m panse tou w ap wè l paske fò m mennen l la. M ap mennen l la pou w wè l. Enben, m ap tann li pou m ka wè l. Enben ok. Pitit mwen, fò m fè yon ti pale avè w pou m esplike w yon seri de bagay. Ou konnen papa w mouri, depi w fèt papa w mouri. Depi papa w mouri a, se mwen menm sèl, se mwen k manman, mwen k papa. Ki rive w jis kote w rive la. Ou konnen m renmen w anpil. M pa ta swete pou w al pran kenpòt moun pou vin pase w nan tenten. E sa k fè m vle se moun legliz pou w pran, pou l fè yon bon bagay pou ou, pou demen si Dye ve, pou nou sòti byen. Ni pou nou pa wont nan sosyete a. Ok pitit mwen. Paske w konn manman w renmen w anpil. Manmi w fè m konfyans, m p ap fè wont. E tout sa w vle se yo m ap fè. M p ap fè anyen kont desizyon. Se li m ap fè. E m vle fè w plezi. Ebyen ok. M p ap fè w wont. Antouka, m ap tann moun nan. Wi. Ebyen ok pitit. M al fè yon ti kouche nan chanm nan. Ou rantre manman? Ben ok. Humm. Sa m ta fè la Senyè? Mwa kay mwen rive, m pa gen yon goud pou m peye kay. M p ap travay. M pa wè si pou m monte, si pou m desann. Bagay kovid sa, li paralize m nèt. M pa wè pa ki opsyon m ta pral non. M pral tcheke yon zanmi m pou m wè si m pa jwenn yon ti kòb prete nan men l. Pou m wè si m ta peye kay sa. Alo! Sa k pase w anfòm? Ya, nou gen lontan wi nou pa wè. A, m byen, m byen, ou konnen, depi nou pa malad, tout bagay anfòm. Non, pa gen pwoblèm, pou m di w non, m bezwen w ijan wi. Ou pap ka vin kote m? Wi, m ka di w li nan telefòn. Sa w konnen k pase, ou konnen m pap travay e anplis, m gen mwa kay mwen ki rive e m pa gen kòb pou m ta peye l. M pa konnen èske w te ka prete m yon monnen jis m te ka peye kay lan epi lòt mwa m ta fè tout sa k posib pou m te ba ou kòb la. Kisa w panse? Sa w di m la w pa genyen? Epi oke, pa gen pwoblèm. Dakò. Oh, m genlè voye teste yon dezyèm moun ankò pou mwen. Oh, telefòn nan ap sone sèl pous. Oh, telefòn nan sone san repons. Oh, Jezi, kisa m ka fè, kisa m ka fè? Bon, m pral fè yon lòt bagay. Bon, m genlè pral, m pral oblije mete rad sou mwen, m pran bò lari a, pou m pa gen lechwa. M te di ke m pa t ap tounen nan bagay sa ankò, men Bondye oblije padone m. M te gentan pran desizyon m pa t tounen, men m gen pwoblèm. M oblije pran lari a jis m ka peye mwa kay la. Alo, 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 yeah, bebe, trezò, kòman w ye? Kòman w janti anpil. M pa t atann sa de ou non, sa fè m menm panse èske w pa yon blofè. Non, chouchou, ban m di w, ou pa bezwen pè m. M pa yon blofè, chouchou. Serye, m pa yon blofè. Menm si w wè m ap ri, m pa yon blofè. Ou pa bezwen pè m. Premye fwa m fè zanmi yon moun ki pa legliz, wi. M ta swete w pa fè m wont. Ou mèt kwè m, fè m konfyans. M renmen w tout bon. Oh, an palan de legliz, m t ap pale manmi m de ou, wi. M t ap byen renmen kontan vin lakay ou. M t ap kontan anpil. M t ap renmen rekonèt manman w, fanmi w. Nèt an jeneral, ou konnen pou ou m prè pou m fè tout sakrifis. Serye? Serye cheri. Paske mwen menm m renmen w anpil de tou kè. Oh my God. Waw, se Bondye k voye w sou chemen m bebe. M renmen w anpil. Voye direksyon an ban mwen, epi dat lan oubyen jou an epi mwen m ap vin lakay ou. Epi w ka vin demen si Dye ve menm? Sa pa yon pwoblèm bebe. Ou konnen m renmen w. Pou ou, se tout kè m. Waw Enben ok m pral di manmi m sa antouka mèsi dèske w aksepte m. Just voye adrès lan ban mwen direksyon epi map vin lakay ou dakò. Ke papa m ki nan syèl la ki gen tout pouvwa a beni w ale avèk benediksyon Seyè. Pa gen pwoblèm. Ou konnen m pou ou m ye bebe. Ok frè m. Dakò. Enben map tann map tann mesaj ou bebe. Dakò. Love you baby. Ke Bondye beni w. Ah. Oh, Radji, ak gen frè. Poze, poze, bro, ak gen la. Ou pa isit menm non menm. Sa k pase? Ah monchè, depi avè m ap chache w m pa ka wè w non papa. Sa w konnen papa, on patnè men te al kote on patnè m. Yo, ou pa sonje patnè men te di w ki te prete kòb la nan men nan men. Ya, misye te dwe kòb la men misye peye w kounya men. Ah yo, baz, avan m al kay misye men, m al dèyè kòb la papa. Ah. Yo, misye fè m fon ki bann tan men, misye fè m tann men avan misye ban m fucking kòb sa mwen. M te pale w frè, m di w nèg sa e pa nèg pou prete kòb papa, nèg sa papa e pa nèg ki renmen peye non papa frè. Sa ki li menm? Yo frè, pandan m ap pale avè w la papa, m te byen kontan jwenn ou la menn. Sa k pase? M gon news pou ou menn, bagay serye papa. Toujou gen news ou menm, de wè sa k pou de fanm li pral pale. Oh, de kisa w vle m pale avè w ankò? Pa di yo, vakabon menn. Yo frè, istwa Dayiti. Bon, kite vakabon wi baz. Monchè, bagay sa nou poko ka kite l kounya. Bondye voye nou ranpli yon misyon n ap ranpli l. Ou konn sa l ye deja. Yo rapid vit. Pandan m ap rive nan makèt la avan yè la tchou, m kwaze yon ti lèzanj. Gade krèm moun. Sa w di m la a? Yo! Wè, wè, li tankou chokola ou pa menm tann 14 fevriye pou manje l. Yo, depi w di m li bèl, li bèl. Yo frè, w a di se nan syèl lan sot tonbe bip pou mwen. Men baz, sèlman sa m ap di w baz. M konnen men yo, si w pa p ret avèk moun nan men yo, Pa rete, baz. Yo, wè fanm sa? Pa pale, men pa pwojte, baz. Paske m konnen vakabon yo, apa. Yo, fò poze w, apa. Non, serye, baz. Paske Wè la, m gen pou m al lakay li, m al rekonèt manman l, fanmi l, bagay. Yo kite l pou yon lòt moun ki bezwen l, men. Enpòtan, men yon moun serye, baz, ki bezwen fè yon bagay serye avè l, baz. Serye, bro. Sa w ap di an la, Jezi k konnen. Yo, ebyen, frè pa m, wè w p ap kite m, apa. Yo, m ba w vag. Brother, m ap fè w fè konesans avè l. Talè m fè konesans, yo, m ap kontan, wi. M di w sa, pawòl sekrè li ye, gason. Pa fè, pa trayi l non, bòs. Si w p ap regle bagay serye, baz, pa fè m fè konesans non, papa. M konnen w deja, baz. Yo, ou fè m fè twòp konesans tou, men. Yo, m ale, papa. Yo, n ap ale, tande, frè m. Ou fè m fè twòp konesans, men. M renmen w anpil. Alafen, baz, se mwen k pral pou pa serye menm jan avè w, baz. Pa gen chalè, non. Yo, men n ap ale, bro. N ap ale. Kat mesye. Jodi a m genlè p ap jwenn anyen, enposib. Dat m konnen m kanpe la a, m poko janm ka wè yon moun k ap pase sou wout mwen pou m ta kanpe. Antouka, m p ap dekouraje non. M ap gade toujou paske sa m bezwen fò m jwenn. Ankèt, sa genlè sanble yon ti grenn. M ap pran chans avè l. Psst! Pembalo, silvouplè. Bonswa. Bonswa. Ou p ap fonksyone? Fonksyone? Wi, se pa chè, 50 dola. Se ki kote w ap jere sa? Li pa twò lwen non, se lakay mwen. Kay la tou pre a la. Tou pre a la? Mwen dakò, ann ale. Epi ok. Toujou ap pran.